toujou ap vle montre w ke Fednaelle natirèl, Fednaelle natirèl. Men jodi an la, jiska prèv di kontrè, Fednaelle pa natirèl ankò. Fednaelle non sèlman retire grès nan vant li, e li retire, li mete nan hanch li. M pa konn si w konn sa k hanch lan. Fò m ta kanpe pou wè l, paske m gen yon bèl hanch. Ou ta renmen wè l? So, se sa. Mwen ta renmen wè l. Fè nou wè l non. Ya. Fè nou wè l. Men li retire grès nan vant li. La se hanch mwen. Wait. Kèt men. M pa wè sa byen non, m pa wè. La jwe lòt kote, la jwe la. La se hanch mwen. Wè. Ok. Ou plat wi, ou plat wi. Max ou la, Max? Grès. Grès li retire nan vant li an. Enfòmasyon m ap ba ou la, enfòmasyon m ap ba ou la, se yon enfòmasyon ki vrè e ki konfime, ki pa. Joe, sa k gen la men? N ap tande m? Mesye talè, fi a pale, mesye. Ah, mwen, se pa. Sorry, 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 guys. M mèt bay vag oubyen? Non, ou mèt pale, cheri, ou mèt pale, sorry. Non, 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 Ya, so li retire nan vant li, fè vant li plat, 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 epi li mete nan hanch li. Sa ke m panse ki fè fanatik yo pa fin twò kontan, fanatik yo te espere ke petèt li t ap retire nan vizaj la. Ou konnen vizaj la, paske li t ap eseye kòmsi retire kote ki gen anpil grès. Vizaj lan la. Ay, tèt dlo ap sal wi. Pa pale? Ou mèt pale, cheri. Sa se tèt dlo ap sal la, eh. Tèt dlo ap sal la, eh. Hein? Kòman retire nan vizaj la? Non, paske si se grès aktris la al retire. Li retire nan vant li pou grès. Li mete nan hanch li paske li te toujou gen dèyè men pat gen hanch. Èske sa m di an? Bouda a te long, e sak fè lè li te rive Orlando, lè l t al danse sou stage lan, ou wè te gen yon bout dèyè anba ti bout pantalon an te prèske chavire tonbe. Paske dèyè a te long. Ya, m te wè sa, m te wè sa, m te wè sa. Nou te wè sa. Èske nou ka konfime sa pou mwen? Ya. Ya, ya, So, lè l al retire grès lan, fanatik yo vin kontan. Fanatik yo te espere ke l t ap retire lal yo paske lal gen anpil grès tou, de lal yo. Kontan. Kounye a nou te espere ke l t ap retire. Bon, m panse operasyon sa l ap fè l swa l gen dwa al jwenn doktè Patrick tou, paske doktè Patrick pi fò nan vizaj, m ap tou pase ti pwomosyon m nan anba live la, paske nou konnen. So, se youn nan rezon ki fè fanatik Fednaelle pa kontan. Yo pa kontan paske yo pa t panse ke aktris yo an ta pral rive nan nivo pou l refè kò l, paske moun ki anfas Jenny Queen, moun ki anfas Fednaelle lan se Jenny Queen, Jenny Queen ki se yon moun yo toujou ap kritike kòm yon moun ki pa natirèl, ki refè kò l. Èske n konprann? Ok, m konprann kounye a. Fanatik yo pa kontan, men kounye a. Wi. Fanatik yo aksepte l, ban m di w, tout sa Fednaelle fè la, fanatik yo aksepte l. Men, e sa k rele fanatik fidèl? Fednaelle se youn nan aktris ki gen plis popilarite. Sa a pa gen manti.